Ok, bonjou tout zanmi, bonjou avèk tout abone mwen yo. Alò nou konnen ke nou nan weekend e ke se aktyalite ki pase pandan semèn nan ki se lendi jiska maten an la nou kapab di e ke nou pote pou ou e ke pou nou pale de aktyalite semèn nan. Anpil bagay pase e ke jan ke nou konnen an. E ke n ap pote li egzakteman jan ke li ye nan sektè nimerik lan. Nòmalman nan aktyalite semèn nan, nou gen Tron Love ki fè premye tèt jounal nou an, alò ki pa la ankò, e ke ki pa, bon, petèt li gen dwa la, men li pa bay menm fonksyonalite ankò. Malgre tout konsèy, tout videyo pou evite, malerezman okenn moun pa tande, men Tron Love pa la ankò. Nan bon tèm li, li petèt la, men retrè pa pase, se menm jan ansanm avèk Masko, kèk prèv avèk moun ki plenyen de sa. Nou gen yon zanmi ki se yon pèdan nan CQR e ki al repèdi ankò nan Tron Love. Donk, li plenyen nan mesaj la jan ke w ap gade a, li di li pran e 1000 USDT pou li. Epi li montre m kèk prèv kote ke li pale de kòb li fè chak jou epi kòb li pa ka retire. Li ba w premye retrè, li ba w jiska 7 retrè, apre li di w rechaje. Lè w fini, li di w rechaje ankò jiskaske w dekouraje. Wè moun ki poko bloke yo, se moun ki gen moun ki envesti anba lyen yo. Depi yon moun enskri anba lyen yon moun, y ap tou bloke moun ki fenk enskri an epi y ap pran kòb lan. Bon, anfèt, se yon konsèy e ke pou moun ki ta pral envesti e ke pran prekosyon e ke nouvèl lan li menm li deja la. Mentnan, nou gen dezyèm pati aktyalite nan semèn nan ki se Bitcoin ki kontinye ap bese malgre FOMO ke y ap fè, jan de seri de bagay ke y ap fè sou Bitcoin e ke ki koz ke Bitcoin li menm l ap sibi yon bèl bès. Ok, malgre tout analiz, pa de seri de enfliyansè ki ta fè kwè ke Bitcoin nan yon moman bull run e ke 2023 se ane Bitcoin kote ke Bitcoin te t ap soufri ane pase a depi lè ke Sam Bankman-Fried deside fèmen FTX, donk te gen yon gwo chit sou Bitcoin kote ke li te touche a 15 000. Mentnan, depi fen desanm rive jiska janvye, Bitcoin te reprann konfyans yon valè moun, piske li te menm atenn 31 000 dola. Donk, anpil moun te fè kwè ke Bitcoin ap tounen nan 69 000 dola oubyen plis. Men jiska prezan, se pa sa ke li ye. E ke nan semèn pase anwo yo, nou te pale, nou te di ke gen yon pwoblèm retrè e ke nan Bitcoin, donk lè ke ou fè retrè li pa vini. Byen erezman, m te fè yon retrè de 350 dola, li te vini a siksè apre anviwon 2 ou 3 jou, jiska 4 jou menm. Ok, pwoblèm sa yo vin koz ke moun yo pa fè ase konfyans e yo chanje Bitcoin yo an lòt coin. Ok, sa ki mete an stable coin e sa ki tou retire tout afè yo nèt. E ke te gon bèl moman kote bull yo te an aksyon, yo te reprann mache a, men bear yo reprann konfyans e yo ap byen jere pati an. An 2 semèn, soti nan 31 000 dola, ateri nan 25 000 dola, mentnan ki gon pri aktyèl de 26 000 dola. N ap verifye ansanm pou nou kapab wè e ke kòman sa li menm li ye. Lyen KuCoin nan nan deskripsyon an, si toutfwa w ta vle itilize menm wallet ansanm avèk mwen. Bon, pandan se tan tou, gen PP, yo di ki se yon scam e ke ki ranmase yon lajan total e ki deja yo di ki pa gen yon valè ankò. Donk vwala, jan ke w ap gade la, e ke Bitcoin, depi nou ap pran l sou yon semèn, ok, n ap pran l sou yon semèn pou nou kapab gade, e n ap pran li apati de la, donk w ap wè ke, e soti la, jan ke m te montre li nan dènye videyo an, 23 twazyèm mwa 2022, 31 000 dola, e jodi an, e 26 879 dola. Donk, yè, li gen yon trend ladan ki ase fò, ok, ki pèmèt ke moun ki ap trade yo, yo on jan sispèk, piske yo pa ka ale fò pou. de seri bagay pa rive. Mentnan, nou ap kontinye, nou ap kontinye kote ke nou gen e lò ki bese pou yon bon ti kout. Donk, si ke w konn trade forex, si w respekte korelasyon mache a, semèn sa, entèlijan, ou ta dwe fè ti kòb akoz lò ki bese, ki soti nan 2025 depi kèk tan, depi le 11 e ki ateri nan 1951. Sa ki rann kòb japonè a li menm li moute, li soti nan 133 e ale nan 138 90, byen ke yè li fè yon bese puiske lò te eseye remonte tonbe nan 1977. E yon bèl pwofi avèk wobo mwen an, donk tout kliyan mwen yo soti an pwofi pou semèn nan e a yon bèl pousantaj semèn ki ap vini. Nou pa ka detèmine kòman semèn nan pral ye, ki direksyon mache a pral pran, men sèl sa nou konnen e ke pe enpòt direksyon an, n ap toujou soti venkè. E ke pale de yon lòt biznès ki rele Live Good e ke gen anpil moun ki mande m èske se scam, èske se yon bon bagay. Selon rechèch pa m, se yon sòt de piramid. E piramid se antre epi moun ki dèyè w lan pèmèt ke w fonksyone ansanm avèk yon garanti kote ke yo di ou e ke ou mèt enskri ansanm avèk 50 dola, ou pa bezwen parene moun e ke nenpòt moun ki parene nan mond lan, donk w ap benefisye de li. M sonje gen yon biznès ki te konsa men ki deja bwè dlo. Donk, majorite biznès MLM yo, sitou pa dire. Yon sèl biznès MLM ki la depi tan e tan e tan e tan, piske li vann pwodui, li rele Amway. Donk, m plis konseye yon moun, si w gon kòb, mieux vaut antre ladan ou travay ou vann pwodui, olye ke w ap antre sou jan de biznis sa yo. Live Good gen anons sou tèt li ke li ap scame byento, e ke mwen te prepare kèk bagay la, e ke sou Live Good, petèt entènèt la gen dwa pa dakò ke mwen menm mwen gade yo. Ok, men nou ap gade ansanm, w ap wè ke Live Good li kreye an 2022 e l ap ekspire an 2023. Donk, le 5 douzyèm mwa 2022, 2023. E ke menm jan ansanm avèk CQR e lòt ankò. Sa vle di nou nan mwa de me, deja le 12, brèf, donk 12 me, e ke jodi an deja 20 me, men nou pa konnen si ke li toujou an fonksyon, si ke li pa an fonksyon. Ok, sèlman yo di yo te update li le 28. Donk si ke yo te update li sa gen 13 jou, ebyen yo ta sipoze re-update li ankò paske nou deja nan tan ekspirasyon biznès lan. Èske se mwen menm ki mal li? An se douzyèm mwa. Ok, se douzyèm mwa. Alò, li poko ap ekspire. Padon, se douzyèm mwa, se pa senkyèm mwa. Ok, donk nou te deja nan senkyèm mwa. Epi, nou genyen la ankò ki pale de li, ki di èske li menm li bon, èske li pa bon. Li gen yon score ki se 4.5. Ok, li gen yon score ki se 4.5 e an plis, etan done ke li pa tradwi, piske entènèt lan tonbe, ok, li gen yon score de 4.5 sou 100, donk 4.5 sou 100, se deja yon move siy, ok, pou moun ki ap antre yo. Donk, nou deja wè tout bagay, pa oblije rete pou ap montre nou e ke yon bagay ki deja 4.5 e ke pou ap bay de seri de bagay, ok. Donk, fè pridans, e se sa sèlman ke m kapab di nou. Nou gen Menè, e ki se yon sit ki pale de wobo, ki pale de envestisman, tout sa. Depi 10 me, okenn nouvèl sou retablisman retrè Menè yo. 3 anons sou retrè, premye a se te 30 avril, akoz de Binance ki te chanje tout adrès li yo, epi dezyèm nan se sou mizajou retrè yo pou ale pi vit, epi twazyèm nan ki date 10 me, e ke retrè yo ki fon retade, men malerezman depi 10 me a kounya, pa gen okenn retrè ki fèt. Donk, m pa konnen si retrè yo vin pase nan jou sa yo e ke m panse ke yo ta sipoze fè yon anons kote ke pou yo pale de retrè yo e ke pou yo di retrè yo retabli. Men nan rechèch sou chanèl Telegram yo an, dènye mesaj lan date 10 me 2023. Donk fè pridans, men si retrè pa mache, okenn pridans, men tanpri pa envite zanmi nou konsa, konsa pou evite twòp pèt. Mentnan, sa ki an aktyalite sè dènye tan, se yon koze de wobo, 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 wobo. Byen ke mwen menm, mwen la, m se premye YouTuber ayisyen ki ap vann wobo Forex, sa pa anpeche apre anpil nèg pran daso e resi vann, e sesi vann tout kalite wobo, wobo binary, wobo Forex, wobo deriv, move pwogramasyon ki ap fè moun pèdi lajan sou koze wobo binary a, avèk Forex tou. Epi jwenn li a bon mache, men li pa apetisan. Si w jwenn yon zanmi w ki ap ba w bon jan verite, ou petèt kapab fè yon kontwòl Z pou wobo Forex la, se diferan piske se konesans ou an trading ki ap pwograme l pou ou, epi ki ap ba w rezilta petèt ke ou menm ou te gen dwa fè sou mache an. Men si ke w gen yon emosyon ki depase, ou kapab jis bay yon trader pwograme li pou ou nan yon fason, yon trade ki pa twò riske sou yon kapital. To dola lan li kontinye ap bese, li rive jiska 143 goud, e ke sa nou wè nan lari an, e sa nou wè sou to BRH lan. Ok, donk li byen bon, piske to dola lan, e lè li bese, li koz to kripto yo vin bese tou, donk gen posiblite pou moun achte kripto e ke jan ou vle. Mentnan, yon opòtinite pou jèn, jan ke m toujou di l lan, donk depi ke ou jèn, ou tonbe sou chanèl sa, gen opòtinite pou ou. A, se vre, piske CQR li menm li deja pran anpil lajan pou anpil moun, Tron Love fini ansanm avèk rès lan, Masko dezabiye moun, epi tan dot lòt opòtinite scam ki kraze moun. Donk, nou gen yon lekòl trading e ke pou aprann ou trading, piske aprann trading se meyè choz ke ou kapab fè nan moman, mieux vaut depanse ou aprann trading, epi ou trade chak jou sou yon kapital ki gen 1000 dola ou 2000 dola pou fè 20 dola ou 10 dola chak jou, sa ki ap bay anviwon 600 dola e ke pa mwa, chak 20 jou trade. Donk, ou menm, ou petèt gen okazyon pou fè menm bagay lan, ok, ou petèt tou kapab lese sa pase, aprann trade oubyen achte yon wobo e ke ki ap travay nan plas ou. Donk, aprann trade nan lekòl nou an ki trè enpòtan piske nou gen egzamen e ke nou bay. E sesi pa gen kesyon de Zoom, pa gen kesyon de Google Meet. Donk, se live e ke w ap kapab jere sa, w ap kapab aprann san okenn pwoblèm. Mentnan, jan ke m di an, ou kapab achte yon wobo Forex tou e ke pou jere aktivite ou san pwoblèm. Mentnan, m panse ke se la videyo an fini, m panse nan jou yo, n ap pale plis de lòt opòtinite, de fason ke yon moun kapab fè plis kòb an liy, e ke si ou menm ou deside. Donk, li fasil, menm jan m toujou di, si w bezwen fè 10 000 dola, ou bezwen gen 500 moun e ke pou vann yon pwodui ki vann 20 dola, oubyen tou, ou bezwen yon pwodui ki vann 500 dola pou vann ansanm avèk 20 moun. Se yon moman, nan yon badje, ou fè 10 000 dola. Donk, si ke ou bezwen aprann plis, kontak mwen, li nan deskripsyon videyo an. Ou kapab rejwenn klan mwen an depi jodi an. Donk, pou nou avanse ansanm. Mèsi. Se te yon reyèl plezi pou nou pataje aktyalite semèn nan sou koze nimerik ansanm avè w, sou sa ki pase nan antouraj lan e sa ki ap vini. Donk, nou dwe mete nou sou gad nou e ke pou nou pa pran nan nenpòt bagay. Avan, mieux vaut nou teste oubyen nou vin sou chanèl mwen, nou vin gade e ke nou pran nan nenpòt bagay. Se zanmi w Mister Lepan e ke pou yon videyo pou jodi a. Pa bliye, gen fòmasyon gratis ke nou kite sou Telegram pou ou. Donk, se jis ekri nou nan deskripsyon videyo an, epi bay ofrann pa w lan, epi resevwa fòmasyon pa w lan san okenn pwoblèm. Donk, mèsi, a plis. E se Mister Lepan, abone a chanèl la. Mèsi.